memwa papa Desalin, ki avèk lòt ewo yo ban nou bout tè sa. Nou la a tou pou nou di tout moun an jeneral ke ewo yo, lye kote yo gen bis yo, se te lye sakre. Se lye sakre, okenn moun pa otorize vin fè de zak de sabotaj la a. Nou la a pou n vini onore memwa papa Desalin e pou nou vini kontrekare move zak k ap fèt nan lide pou sal imaj papa Desalin. Nou di Papa Desalin se yon ewo pa sèlman nasyonal, se yon ewo entènasyonal. Papa ewo, Papa Desalin make listwa e li bay anpil leson nan listwa inivèsèl la. Donk, Papa Desalin pa dwe sibi sakrilèj ke l sibi yè a. Se poutèt sa, Konbit, tout òganizasyon ki nan espas leve kanpe pou endepandans lan, nou tout an jeneral, nou leve kanpe pou vin onore jounen jodi a Papa Desalin ki yè te pran yon souflèt nan men de moun ki pa inyorans te vin fè yon zak ki pa diy de yo kòm Ayisyen. E sa fè nou konprann ke fòk nou batay pou nou gen yon bon jan lekòl, lekòl k ap fòme sitwayen e ki fòme yo politikman pou yo konprann yon lekòl kote istwa nou ansenye, kote kilti nou valorize. Si sa ka fèt, se paske nou gen yon lekòl ki pa lekòl, kote istwa nou pa ansenye. E mentnan yo pa konprann kisa Desalin reprezante e pou nasyon an e pou lemonn antye. Nan sans sa a, nou di pli jamè, pli jamè de zak jamè. Pli jamè! Pli jamè! Pli jamè! Pli jamè! Pli jamè! Ok. Pli jamè de tèl zak pa dwe fèt ankò. Ni pou Desalin, ni pou tout lòt ewo endepandans yo. Nou di peyi a nan yon sitiyasyon difisil. Kote nou gen yon gwoup gang, gang nasyonal, gang entènasyonal ki fè kò sou nou, fè kò gwoup, kò gang, e jounen jodi a k ap desann peyi a nan twou. N ap di tout an jeneral, gen anpil kòb ki bay pou kase mouvman an. Nou tande ke meri Dèlma genyen nan men l 93 milyon goud pou yo kase mouvman nan Dèlma. Nou wè pa gen kòb pou yo sibvansyone gaz pou soulaje pèp la, men gen kòb pou yo kase mouvman revandikasyon pèp la, mouvman pwotestasyon pèp la. Nou di ke nan sa nou ye la, nou pa gen fè bak anndan goumen an. Se avni nou ki an je, avni pitit nou ki an je la, se avni peyi an ki an je, pa gen fè bak. N ap kole zepòl pou nou rive soti peyi a nan sa l ye la. Se poutèt sa, nou mande solidarite jeneral. Lè w gen yon moso pen w ap manje, li pa pou ou sèlman, li pou tout moun ki bò kote w. Lè w gen kòb nan pòch ou jounen jodi a, li pa kòb pa w, se kòb pa nou pou l ye. De sòt ke pou nou kapab fè kole zepòl sa a pou nou rive soti peyi a kote l ye la. Nou di tout an jeneral, modòd la se modòd kontinye leve kanpe nan tout peyi a pou n egzije 1 depa gang Ariel, Ariel ke l'ONU, kominote entènasyonal ap soutni paske li fè travay byen, travay kraze peyi a li fè l byen. Nou tou pwofite reponn Guterres ki oze krache sou mouvman pwotestasyon pèp ayisyen an, kote l di nan France 24 ke sa k ap fèt an Ayiti se bandi ki anvayi peyi a e ke genyen de sektè politik, sektè afè ki enfiltre l. N ap di kontrèman a sa misye di an, se bandi yo k ap chache enfiltre mouvman an yon fason pou l kapab jete diskredi sou mouvman an. Men, pèp la konprann, pèp la granmoun, li konprann sa, se poutèt sa ke li ba w ou kenbe e mouvman an ap kontinye. Yon sèl modòd, modòd mobilizasyon! Mobilizasyon! Leve kanpe! Mobilizasyon! Leve kanpe! Mèsi. Sa k pase sou Channmas la yè. E lè m ap gade, m wè kiyès m wè k fè jan de bagay sa yo, se militan k nan lari a k ap goumen. Monchè, m sezi. E de nèg yo di, se pa pou di de moun nou pa konnen non, de nèg ki konn nan lari a k ap goumen tout moun konnen yo. Konnen yo. Mesye, lè nou fè jan de bagay sa yo, èske se yon dirijan k voye nou pou n vin fè sa yo? Lè w pran yon moniman konsa, tankou Desalin, nan 20 septanm nan, sa Desalin senbolize nan peyi a, pou nèg ou pran, ou kite dirijan an mennen w, pou montre w pran fatra yo fin netwaye toutotou moniman, pou pran nou leve w vin lage l sou senbòl la. Mesye, ban m di nou yon bagay, ou avan w antre nan politik, gon de bagay ou fè. Se al lekòl, se enstwi tèt ou, se konstwi tèt ou, se paske ou wè depi ou pa al lekòl, ou prè pou fè tout vye zak. Ou konn vye zak ou pral fè yo? Dirijan politik ap byen pran w, y ap di w al fè tèl bagay pou yo. Paske ou konn sa w vin ye? Ou vin tankou se yon objè kote ou vle voye w pou yo voye w. Lè yon nèg pou kanpe w di ou vle peyi a chanje. Bon, lan lari a w di pou peyi a chanje. Gad konpòtman w avèk moniman an, fatra ou vin voye sou li. Lè w chita lakay ou jodi a la, apre tout sa m tande lan radyo ap di, kòman w santi w? Apitou se ou k pral kanpe lan lari a k ap akonpanye pèp la? Se ou k pral di pèp la, monchè, fò peyi chanje? Ou pa menm respekte senbòl sa w genyen an? Ou pa respekte ewo yo k goumen pou ou ki ba w jodi a w libète w. Jodi a w ka kanpe w di w lib. E jodi a se lè w ap kanpe w ap di Core Group ou pa ret avè l. Lè w ap di Core Group ou pa ret avè l, ou pa konn ki moun ki te goumen pou ou yo. Se Desalin, se jan de moun sa yo wi. Se Petyon, se Kristòf, se moun sa yo wi. E jodi a w itilize fatra pou voye sou moniman yo. Ou voye sou moniman yo, kòman w gade tèt ou? M ta swete w di, al nan glas pou fanmi w kanpe ap gade w. Ou ta sipoze sou anndan kay sa pou yo fout ou deyò kòm malandren, kòm nèg sal, pou yo ta voye w deyò paske menm tèt ou tou, yon nèg k ap goumen bò kot nèg sa yo, y ap vann ou tou wi. Ou wè sa w k pase devan moniman an ki fèt yè a? Yon nèg fò trè pridan. Entwi sa yo, y ap vann ou tou nan batay la. Paske si w ka fè sa, si w ka fè sa avèk moniman sa yo, yon nèg ki bò kote w nan batay la, ou mèt konnen se menm ou menm k ap vann kòlèg ou bò kote w. Monchè, jiska mentnan, m pa di ke pou yo arete nèg yo. M swete nèg yo fè yon bagay ke m kwè kote yo ye a apateni yo nan pati politik yo kote yo ye a, m kwè fòk yo chita avè yo pou yo fè yon lekòl avè l. Yon nèg, ou pa ka yon bon jou maten, ou leve w nan lari, san ke ou pa gon disiplin politik, san ke ou pa al lekòl, ou pran politik san ke ou di konsa se militan ou ye. Lè w militan, w ap goumen pou yon chanjman, w ap goumen pou yon pwojè. Lè sa, ou dwe fòme tèt ou. Men si se sa w ap bay la la, monchè m prèske konsidere w menm jan yon bandi. Menm jan yon nèg ki kenbe zam nan lari a. Paske si nèg ki kenbe zam nan, l ap swiv ou kòm modèl, k ap goumen, l ap swiv kòm ou menm k ap pote chanjman. Men si w fè sa la, ou se yon bandi tou wi. E pa bandi ou pa gen zam non non, ou pi bandi ke nèg ki gen zam nan men l lan. Yon sèl bagay, nèg ki voye nèg yo, m pa pral di gen dirijan politik ki voye yo. Petèt ka gen moun ki voye yo. Men m kwè nan estrikti kote nèg sa yo ye a, m swete lidè sa, dirijan sa, pran nèg sa yo, mete yo kote, voye yo lekòl, fè yo tounen nan kindègadenn. Petèt ya fè primè, si yo pa gentan fini, petèt ya rive nan yon klas omwen plizoumwen, ya konn kisa k politik, lè y ap goumen, ya konn karaktè yo, ya konn imaj yo. Paske lè w ban m sa w ban m la, e lemonn antye k ap gade w. E w ap gade wè sou tout Facebook, ou wè sa nèg yo fè 20 septanm. Lè w fè sa, ou konn sa k fè sa? Ka toujou gen yon pati ki adere l avèk li pran yon senbòl li di l se pitit Desalin. Ka gen yon senbòl ki pran li di l se Kristòf. Ka gen yon senbòl ki pran li pou li di w monchè m se Petyon. Chak moun gen nan moniman sa yo gen yon moun ke yo adapte, ke yon filozofi ke yo renmen. Sa ka toujou, men si yon nèg ou fè sa, pa pran yon pati politik ki adere l avèk youn nan ewo sa yo, se poutèt sa. Men nou lèd anpil mesye. Pou sa n ap goumen? Epi tou se nou k devan lapolis k ap di mesye, nou pa ka ban m gaz, nou pa ka ban m bal. Gade kisa w poze. Ou menm avèk nèg ki nan lari a ak polisye a k ap tire gaz sou moun yo. Ou se yon kriminèl menm jan a menm nèg yo wi. Gade imaj ou! Gade imaj ou sa w fè ye a! M swete mesye, nou nan lari avè m, m pa ta swete anyen rive nou ki mal. Nou ka komèt nou fè sa, nou ka pran konsyans de tèt nou, sa n fè yè a n pa t dwe fè l. M swete, ake menm nou menm, yo wè tout nèg ki fè l yo. M swete, sa n fè a, pou nou vin eskize popilasyon an. Pou n moute la, pou nou fon konferans de près, nèg ki fè zak sa k yè a, pou popilasyon an wè yo, pou yo eskize popilasyon an, pa rapò a sa yo fè a. M swete sa, paske mwen menm, se de nèg m konnen. M konnen e de nèg ki lan batay la k ap goumen lontan. Si m ka di m pa wè nèg sa yo, m konnen e de nèg k ap goumen. Men, m pa ta swete sa m wè k fèt yè a, pou mwen se nèg sa yo k fè sa yè la, k ap pran pòz nan lari a, k ap goumen. Enben, lè yon militan kanpe bò kote w, militan pa bezwen kanpe bò la pou l kouri, paske w ka vann li. Si w fè sa w fè, w ka tiye l. Ou ka anpwazonnen l tou. Si w sa w fè Desalin yè, ou fè pòtre, ou fè moniman. Ou ka asasinen tout Ayisyen tou. Ou son danje sosyal tou. Yon sèl bagay mwen di nou, batay la pap kanpe. Gon bagay ki pase yè, se vre bagay la sou tout rezo sosyo e lemonn antye k ap gade l. M swete ere fèt yo pou nèg yo pa kontinye fè yo. Lidè politik k ap voye nèg yo al fè jan de bagay sa yo, fò nèg yo di yo pa zouti pou nèg sa yo, yo pa objè. Paske gen bagay lè yon nèg di ou fè l, fò w di non, men konsekans sa ap genyen. M swete m pa di se moun ki voye yo non. Petèt nèg la gen dwa fè afè l, ke yo gen dwa atribiye l a pati kote li a. Men si se kote li a nan yon pati politik, yon nèg ta di w vin fè tèl bagay, M swete zèk tonbe sou do w la, li p ap tonbe sou do lidè a. Ou wè jodi a imaj la? Ou wè imaj k ap sikile a? E pa imaj lidè a k ap sikile. E imaj ou sou tout rezo sosyo k ap sikile. Jodi a nèg ki voye w la ka di, li ka defann tèt li di l pa t voye w. Men jodi a la, tout moun wè zak ke ou komèt la. Yon sèl bagay mwen di jounalis mwen si nou te gen pwen près sa pou nou te bay, e sa fò wè, nou vin maten nou retire fatra yo. Nou bale, nou redepoze Jeff ankò, paske Desalin jodi a si bab ka kanpe la, se gras a batay yo ki mete m kote m ye la. Se lameri mwen te vin pran la. Lameri non, se nou militan maten an, tèt de pon reskonsab ki vini retire fatra yo, nou remete Jeff fè nou kò, nou bagay, e nou te dwe te di jounalis la ap vin nan. M swete, mezanmi, ke m ap pale, batay la ap kontinye, nou p ap kanpe paske gon divèsyon k ap fèt nan lari a, ki yo di w batay la kraze, l pa kraze. Paske fò n eseye konnen sa gang PHTK ap fè, sa gang Ariel yo ap fè. Se jis pou yo mete yon divèjans devan popilasyon an, pou yo di tèl nèg gen kòb, pou yo vire al tiye nèg la. Batay la ap kontinye, pa gen okenn di. Si w ap gad lari a, bon yo di batay kase, bank yo pa ouvè, ponp gazolin yo pa ouvè, makèt yo pa ouvè, ki batay kase? Enstitisyon leta yo pa ouvè, batay kase. Enben si batay la kase, e pou yo ouvè! Pèp la nan lari wi. Ou genlè pa wè. Pèp la nan lari. E sa fè m di pèp la, toujou kanpe sou barikad nou. Toujou kanpe sou revolisyon nou. Toujou kanpe sou dechoukay nou. E toujou chache moun sa yo. André Michel, Marjorie Michel, Ricard, Edmond Supplice Beauzile e tout gang ki nan gouvènman. Nèg minis afè sosyal la, nèg minis, ou tande yo di, minis komès vòlè sa, chache misye lakay li, Ricardo Saint Jean, kontinye chache vòlè sa yo. Kò yo di peyi a ouvè, epi w antre nan ministè yo, epi makèt yo ouvè, epi ponp gasolin yo di gaz la moute pou yo vin ouvè, vin ba yo gaz, kòm yo di pèp pou yo di peyi a ouvè, enben si yo ouvè, m ta swete yo pran lari a, pèp la kanpe sou batay ou jiskobou pou n delivre peyi a, divèsyon pa divèsyon, pèp la rete sou barikad li rèd, Ti Mari, monchè Ariel, si w ap gade sa k pase la. Ariel lage m yo! Ariel lage m yo! Ariel, Ariel se yon avyon prive, fò m di pèp la. Ariel se yon avyon prive, misye lwe la, misye pase, lè misye rive Ozetazini, sa l t ale a, yo repouse l. Yon gang konsa, yo di pa ka. Yon sèl bagay m di, dyaspora yo, kote nou ye yo, moun sa yo pa gen dwa vin kote. E menm lè André Michel ap kite peyi a, dyaspora yo, misye konn se Miami l pral mare, toujou rete, jan n bare Martelly, pou n bare André Michel, jan n bare André Michel, pou n bare Marjorie Michel, jan n bare Marjorie Michel, pou n bare Ariel Henry, jan n bare Ariel Henry, pou n bare Rika, paske batay la li kare, ke fò pèp la jwenn sa ke l bezwen. Men frè ankò. Batay la poko fini, batay la poko fini. Batay la poko fini, batay la poko fini.